kisa nou menm ki Ozetazini pandan lontan nou akonpli, paske ou pa wè nou gen gwo makèt, ou pa wè nou gen gwo warehouse Amazon pou travay. And ou poze kesyon yo. Mwen idantifye 7 rezon ki fè nou pa akonpli gran choz yo. Premye a se Ayiti. Dezyèm nan se gwo degre nan inivèsite. Twazyèm nan se paske nou nan de biznis de sèvis. Katriyèm nan se fason nou konpòte nou, fason nou pale, ou m bezwen yon ti djòb, yon ti chanm kay. Senkyèm nan se mank de pasyans. Sizyèm nan se mank de konesans ke nou genyen de sistèm amerikèn nan. E nimewo 7 la, mwen kwè tou, ki gon lòt gwo pwoblèm, nou tout ap toujou di fòk nou met tèt ansanm. M ap fokis sou 2 premye yo nan videyo sa a. E petèt, daprè repons ke m wè nou ban mwen, m a bay lòt 5 yo nan pwen de vi pa m. Ankò, se pwen de vi pa mwen ki gen 31 an Ozetazini, nan kominote sa a k ap travay, ki ap di ou sa mwen menm mwen wè. Nimewo 1, se Ayiti. Tout kominote ke m tande n ap site yo la a, Kiben, Jwif, Venezuelyen, ki akonpli de grann choz isit. Si w gade pou w wè gen yon peryòd nan listwa yo, yo te pa t kapab tounen lakay yo. Yo te lòk Ozetazini. E pa konsekan, lefètke yo pa t ka tounen lakay yo, yo te fòse tèt yo pou yo konstwi isit. E yo vin genyen benefis di tan. Lè yon Kiben achte yon kay oubyen yon building nan Miami pou 150 mil dola, kounye la l ap vo 5 milyon dola apre 25 an, ebyen l gen tan pou l tire benefis li a. Kontrèman avèk yon Ayisyen ki pran 150 mil dola konstwi yon kay Laplèn, kounye a l menm dòmi l pa ka pase devan kay la, ou ka wè kijan letan kont nou e pou Kiben an. Stabilite politik e letan. Si w gade pou w wè, jenerasyon Ayisyen k antre isit ant 1970 e 1986, boat people yo. Mwen di 1986, aprè Jean-Claude ale, anvan Jean-Claude ale. Jenerasyon sa se li k ban n Ti Ayiti nan Miami. Jenerasyon sa se li k ban n Ti Ayiti nan Brooklyn. Jenerasyon sa se li k ban nou Mattapan Boston. Jenerasyon sa se li k ban nou kominote ayisyen Chicago. Jenerasyon sa se li k ban n kominote ayisyen Montréal. Si w gade pou wè jenerasyon sa, san gwo diplòm, san gwo edikasyon, san gwo lajan, yo akonpli de grandes choses, yo bati kominote, yo achte gwo building. Rezon se paske yo te ekonomize lajan yo la, yo pa t janm gen nan tèt yo yo ka tounen lakay. Men, imedyatman 87 vin pèse, 86, 87, enben, nou fou. Nou tonbe ap di ke Ayiti se yon peyi k vyèj. Tout bagay ka fè lajan ladan. Ou jwenn paran nou ap achte kontenè fatra pou l voye ann Ayiti, kontenè a pèdi. Men kontenè fatra sa, se 10, 15 mil dola manman nou fè 2 zan ap antre nan sòl pou l ekonomize, epi k al pèdi sou waf Miragwàn, k al pèdi sou waf Gonayiv, ke nou pa janm vrèman panse. Kite m ba w 2 eksperyans ke mwen menm mwen konnen. Pou yon rezon ou lòt, depi w di yon Ayisyen nan dyaspora biznis, li panse se sèl Ayiti l ka fè biznis, li pa ka fè yon gwo biznis Ozetazini. Ban m ba w eksperyans pèsonèl mwen, mwen menm ak Ayiti. 1999. Inivèsite Limyè. Mwen rankontre avèk yon gwo pastè ayisyen ki gen Inivèsite Limyè, ki gen difikilte pou yo jere inivèsite a ekonomikman. Mwen rantre Ozetazini an 1993. Zòn 2000, 1999, 2000, mwen gen 200 mil dola ameriken labank mwen. Plis lòt asèt real estate ke m te genyen. Mwen pale avèk pastè a, nou dakò pou nou fè yon konpayi, pou m jere Inivèsite Limyè. Mwen rantre ann Ayiti, m depanse 200 000 dola. Mwen retire inivèsite a nan foreclosure. Yo t ap foreclose sou building li nan ri O, Bank BUH. Mwen peye pwofesè ke yo pa t janm touche pou pwofesè bay nòt yo. Mwen gradye premye pwomosyon fakilte de medsin nan yon inivèsite prive k soti nan peyi Dayiti pou tout listwa peyi a. Mwen pase prèske dezan ap jere inivèsite a san touche yon goud paske m gen yon kontra ke m konnen m gen 40 pousan inivèsite sa a. Mwen mennen tou de de gwoup pwomosyon, premye pwomosyon yo vin Miami nan Jackson Memorial Hospital. Aprè pastè sa a fin poze kandida pou l prezidan, li pèdi. Misye reyalize sèl fason pou l kenbe tèt li ekonomikman se inivèsite a. Misye deside fè pran inivèsite l back. Li pa mande m 200 000 dola sa ou te envesti a, kisa n ap fè? Li pa di m dezan w ap fè ann Ayiti, te fè ann Ayiti ap travay nan inivèsite sa a, konbyen kòb ou te peye, konbyen kòb nou te touche pou w te touche? M pèdi dezan, m pèdi 200 plis mil dola ameriken, but most importantly, m pèdi dezan ke m pa travay Ozetazini pou m ap monte desann ann Ayiti jere yon enstitisyon. Ok? Now, imajine w si m te pran 200 000 dola sa a. Lè sa a nan Ti Ayiti, Miami, yon building te nan vann anviwon 200 000 dola. M te pran 10 pousan nan 200 000 dola ki se 20 000 dola. Mwen envesti l, mwen achte 10 building pou 200 000 dola, deposit 10 building. Imajine w kounye a menm building sa ki t ap vann 200 000 dola an 1999 la, kounye a ap vann anviwon 4 a 5 milyon dola nan Ti Ayiti. Imajine w si m ta vann 10 building sa yo kounye la a 5 milyon dola, m t ap gen 50 milyon dola nan men m. Imajine w si m te fè dezan sa yo isit, olye ke m t ap monte desann ann Ayiti maten, midi e swa, imajine w ki konsantrasyon m t ap gen pou m kounye la, 24 an aprè, m t ap jwenn benefis yo. 24 an aprè, 1 an edmi de sela, ti mesye k gradye nan premye pwomosyon yo, vin isit pou yo selebre 20 an gradyasyon yo. Yo fè yon event Miami, m al nan event lan, non m pa sou pwogram nan. Tout doktè ke m te konekte yo, m wè se yo k ap pale epi m al gade, menm non m pa sou pwogram nan. So, Ayiti, se youn nan gwo pwoblèm dyaspora a, kote lè nou envesti lajan, bati yon kay, lajan sa yo te ka triple, kwatriple an valè isit. So, lanmou nou pou Ayiti koute nou anpil, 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 anpil. Ban m ba w yon dezyèm istwa. Papa m, tonton m, Elima Napoléon. 1987, rantre youn nan premye bato ke yon Ayisyen genyen ki sot nan Miami River k al Miragwàn, Alisteo. Misye ale nan zòn Arkansas, li achte diri. Li menm ak zanmi l Jacob Caméus ki soti Latòti, mete diri nan sak, yo rele l Two Brothers Rice, because mesye sa yo te konn trete tèt yo my brother, my brother, my brother. Nan menm peryòd la, gon Kiben isit ki rele Alberto, ki rele Trujillo, ki fè yon diri ki rele diri Alberto. M panse non l se Alberto Trujillo, misye fè diri a ki rele non l. Papi deside pot diri Miragwàn nan bato l. Alberto deside rete Miami, pa deside rete Miami, l se yon Kiben, l pa ka al Kiba. Li rete isit, li vann diri Alberto nan Miami. Enben, kisa w jwenn? Papi ap vann diri Miragwàn. So, tout moun nan le sid, gran sid konnen diri Two Brothers Rice. It was a big deal, 87, 88 yo. Alberto rete isit l ap vann. Kòm Ayisyen nwa renmen kopye Ayisyen nwa parèy li, enben, tout Ayisyen tonbe achte bato. And of course, gon bann ladan yo ki tonbe pot dwòg lè y ap tounen ak bato yo. Lè yo vin isit yo vann dwòg yo, yo gen kòb, kounye a fò yo pote kòb la tounen. Piske yo pa ka pote kòb la gwo malèt jan l te ye a, yo tonbe achte diri Alberto, yo pote Miragwàn, yo pote Senmak, yo pote Tigwav, yo pote Gonayiv, yo pote Okap. So diri Alberto plen Ayiti. So, fast forward 2024, bato papye a fè nofraj, li pèdi brand diri a, partnership la kraze, li pèdi tout lajan l ann Ayiti nan bagay bato nofraj sa. Epi Alberto kounye la li menm gen plizyè jenerasyon ayisyen ki Okap, ki Okay, k ap antre isit, k ap manje diri Alberto. Istwa papye a rete yon istwa. Alberto se yon massive siksè kounye a, si w pase nan zòn 62 Street la, w ap desann, w ap wè kalite depo ke Alberto genyen ki kòmanse nan menm peryòd avèk papa m. So, lanmou nou pou Ayiti, lefèt ke nou panse ke se sèl Ayiti nou ka fè yon biznis, fè ke nou pa akonpli de grann choz, paske envestisman pran tan pou yo grandi, e depi 1986 dyaspora kòmanse ka retounen ann Ayiti a, Ayiti nan tenten. So, rann mwen yon sèvis, si w kapab, si w bezwen akonpli de grann choz, fè yon ti bliye Ayiti pou yon minit. Ayiti ap toujou la. Ok? Mwen menm, m te ka pale w de plizyè bagay. M ka pale w de IBOUS, m ka pale w de Azur Université m ap eseye kòmanse, m ka pale avè w de gwo building ke m gen Kavayon pou m te kòmanse, dlo choukoun, kola choukoun nan zòn. Tout sa yo se lajan. Lajan m depanse. M ta pale w de kamyon. M te gen 20 kamyon ann Ayiti ak papa m. Pou w ap achte yon grenn kamyon 50 000 dola isit. Imajine w si se te nan yon kay ou te fè. Imajine w si se nan yon trucking company ou te fè isit avè l. Ou wè kote m prale avè w la? Se la m ap kanpe avèk sa. So, premye erè nou, nou te renmen Ayiti twòp, nou fokis sou Ayiti twòp, e Ayiti koute nou. Dezyèm erè, e m ap kanpe la, m swete ke m fini quick.